janm wè w. A ou konnen, avèk kowona sa m nan konfinman. Bon, kijan viris sa ap fini la pitit? M tande mouche leta di lekòl ap ouvè 3 out. Mwen swete sa. Wouch pitit, m tèlman bezwen fini ak bagay lekòl sa, peyi lòk nan bouda m, men kowona pi rèd nan bouda m. Ebyen pitit, jan w ap pale la, ou pa fè gwoup de travay? Wi kòkòt, talè Jimmy ap pase pran la pou n al travay. Oh, se byen sa. Telefòn mwen k ap sone la wi pitit. Ah! Kiyès sa? Dimitri wi pitit. Ah! Ou nan Dimitri a toujou? Ou sanwont! Ebyen, se lanmou sa m ka fè. Tèt chaje. Men Jim gentan fin dèyè m la wi. Ban m ale. Oh, an pasan, m ap pito nan yon zo body. Fòk ou la wi lòt semèn. Ah, m ap gade si m ap ka la. Men ok. Ebyen ok. Cheri, m rive la Family Life menm wi. Ah, ok. Mèsi. Men cheri, sa w pral fè la? Oh, m ap chèche lajan m peye w. M bèl timoun ou ye cheri pou m ta touche nan men w. Se ti avyon. Sa k se ti avyon an? Ti flannè. Bonjou mesye Bidjo, kòman w ye? Bonjou madam. Antre non. Ah non m pap chita. Donk se pase map pase la, donk m kanpe machin nan la pou m antre la. Ou banm randevou 2 semèn e m rele w nan telefòn m pa ka janm jwenn ou. Telefòn nan ka banm pwoblèm. Sa pa pou mwen madam. Donk kay mwen, moun bezwen kay la pou afè m. Donk si w pap renouvle kay la, donk kite kay la pou m afème l avèk yon lòt moun. Dayè w te banm 2 semèn. E pa fòt mwen, m pa konn abitye bò ratman. E pa fòt mwen, se bagay yo ki yon jan konplike pou mwen nan moman. Bon m on dat ke w ap banm kòb la. Èske w kapab ban mwen 2 semèn? 2 semèn pap bon pou mwen. On semèn m ap ba ou, on semèn ou pa rele m pou banm kòb la, m pap double w, ou mèt tou kite kay la. Mèsi madam. Monchè maten ou konnen pandan map pase dèyè Isomenn sa banm anvi kriye menn. Sak pase la menm? Eta m wè dèyè Isomenn pa rapò avèk ti lapli k tonbe yèswa menn. Labou monte menn. Ah bon ou fou nèt. Ebyen ou wè vye zak sa menn. Bon inèdtan lapli ou wè sak fèt menm. Bon e si lè dezèdtan menm. Ah monchè fò nèg yo pran men yo menn. Ah ki men ki men posib yo pran? Dat nèg sa yo nan vil la la. E katran nèg yo nan vil la menm manda nèg yo fini mwen ou panse se yo tap fè bagay serye. Ou panse vil la tap nan eta sa menm. Nèg yo se chita pran plezi toupatou menn, mache pran ti jèn fanm, pran plezi, vire tounen se sa sèlman nèg yo regle, nèg yo pa regle anyen serye nan vil la non menn. E lè mayi a patizan, vil la gen konplo lwa patizan. Ou gen ide pou poze kandida menn? An bon, ou fou menn, m tap kite nèg kraze konsa la. Bon mwen e nèg Miragwàn mwen ye menm, m kòmanse m kite nèg kraze konsa la. Jan m wè fucking dirijan sa yo, ah bon ou fou nèt. Mwen k pou leve Miragwàn wi menn. Wouch mwen travè sa m ta fè la. Bon mesye ti gede regle m wè. Alo? Wi alo, sa k genyen? M ap pede rele w pa janm pran apèl mwen. Poukisa w ap rele m nan la? Rele m poukisa? Kòman poukisa? Ou pa konn poukisa m ap rele w? Si ou bezwen yon dènye kòb, ou pap jwenn li nan men m. M te di w sa deja. Non men non pitit, mwen trave la wi, m bezwen. Pa gen tan non la, se machin mwen k ap ban m pwoblèm la, oke. Vali! Oh. Bonjour. Bonjour Vali, kòman w ye? M la wi. M pa t panse w t ap vin rapid konsa non. M prese la wi. Kòman w prese a? M pa di nan fransè dlo a nou di. M'en ou tou panse w ka mete m cho? Kòman? E mwen k bòs la wi. Bon. Men la mwen se, e swa ke w al fè ou di mwen swa w al tann mwen nan chanm 4. On bagay ki pa enposib ou di. isi la, wi. Nèg la atann mwen nan chanm 4. Mèt ou gon radòt l ap fè. Kèt! Sa m wè la? Sa se pa madan Lechmann an? Misye ta fè foto manzè vre la, misye se ta madanm fanm sa. Frè, m pa avè w patizan. Sa gen lanmò ladan l, sa gen lanmò ladan l, frè. M pale w patizan. Mwen m konn tout sakrifis misye ap fè pou fanm sa. Ah bon ok, degaje w patizan. Fanm sa twò pa bon. Twò vèmin. Ah bon ok, degaje w sòlda. Ya. Ya, ah bon ok. Mwen menm sa mèt mwen lanmò a pou zanmi m. Ah bon ok. Ah zanmi m, ou konn dwòl anpil wi man. Zanmi m, imèl sa se mwen pou jere yo wi. Sinon e nan kaka w ap ye wi. Bon, kòm chòdi a di li prese, m p ap fè zewo non menn. Genlè aprè m a gentan vin fè cheve a. M pral jere sa avan monchè. M ap vini talè konsa. M pral jere avèk grimas sa yo. Brinia! Al rele makomè m pou mwen anba la tanpri sè m. Kèt man, w ap fucking nèg mezanmi, misye vin done la. Wè zo tèt misye sanble yon tèt pipirit. Ah, pipirit, se yon pipirit. Kòman w ye konsa menm? Pandan di lè Jovenel te nan kanpay. Ah, m te kwè. Men m pa kwè. Manje, gade ta, gade, gade, gade zo boude misye, gade zo boude misye. Ebyen, ann ale non. Kòmè, kòman w ye la mesye? M anfòm wi madanm. Ki sa non? M anfòm. M sezi wi m wè w voye rele m telefòn mwen dichaj. Depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou. Depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou. La, paske twòp pwoblèm pou m sa m pa kapab ankò. Mèt kay la sot vin kote m la pitit. Premye fwa sa rive m. Sot imilye m la. M mande l dèle menm 2 semèn li pa vle ban mwen l. Imajine w, yo di m manman m malad. Kòb kay pou m peye. Rele Dimitri, li pa janm pran apèl mwen. Demen plèt espwa m sèlman, tout espwa m nèt se sou li li ye. Rele l, li sot rakwoche telefòn nan vizaj mwen menm. Fòk li rakwoche! Fòk li rakwoche! Dat mwen te di w yon bagay? Non. Ou janm sou sa? Non, m enterese kounye a. Ou enterese kounye a? Kounye a lè w wè bwa mare 14 ou enterese? Non, paske se bagay m pa t vle antre ladan yo, men lè m vin ap. Ou pa t vle antre ladan yo, ou pa konnen depi w gon nèg k ap spend ou, fò w mare l pou l ka ba w lajan, fòk ou mare l. Mwen menm. Ou konnen m pa t bezwen demeplè. M pa t wè. Menm ke w pa t bezwen l, se pa bòs ou, se pa li k ap peye kay, fè tout bagay, kounye a w pa wè w mare. Sa w deside? Demen si Dye ve la, m pa konnen, demen si Dye ve, ou m pa konnen si w ap disponib la, kanmenm fòk ou mennen m, fòk ou mennen m, paske bagay yo, kat la vrèman mare 14 pou mwen la, m pa konn sa pou m fè, manman m malad, tout pwoblèm tonbe sou tèt mwen yon sèl kou. Gras a Vali pou m di mèsi, gras a Vali pou m di mèsi. M ap mennen w kote a, ou wè pandan semèn nan, tout afè w ap rezoud. W ap jwenn demeplè konsa. Humm. Waw, m vrèman sal wi. Sa w ap fè menm? W ap benyen anvan? Mete gato nan menm sa fò netwaye mwen menm. Fanm sa bèl anpil, jis la fèm vin kenbe l la, se pa patnè m ki te rele m la. Hey, yo, yo. Sa w ap fè la menm? Oh, madanm wi. Sa m fè w la menm? Gade yon tenten. Gade yon tenten. Ban m madanm wi. Ban m madanm wi. Cheri e sa w fè m? Poukwa moun gen panse? Sa gen bi? E sa w fè m?